ap tann li la, li pa janm vini. Jodi a m resi ap wè l, m gen randevou avè l, chak jou ap travay, lè w bezwen l la w pa ka wè l. M al ba manzè yon bri mwen, konn kote l ye. Men m ap rele l, m pa ka jwenn yo di telefòn li fèmen. Sa k pase? E pa gen pwoblèm kouran isi. Lè w kanpe bò lari konsa, moun ki pa konnen ap konnen vòlè w ye, y ap di w pran poto, tou sa. Ba l yon bri ankò mwen. Hola bébé, kòman w ye? Anfòm wi. M ap tann ou la bébé. E ou konnen, m pa tèlman anfòm. Pou rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen te dichaj. Epi mwen konnen m pa anfòm, e sa k fè m pa. Gen kouran, pa gen pwoblèm kouran telefòn ou dichaj wi. Ou konnen m pa anfòm, m pa leve pou m al mete l nan chaj. Kisa w genyen di m non cheri? M pa anfòm. Kisa w genyen? Jan m wè m ye a, e kòmsi m wè m ansent. Ou ansent? Kòman ansent lan? Ou serye nan sa w ap di an? Oh wi, jan m santi m lan e kòmsi m wè ansent m ansent. Ou pa ka ansent. Bon, avè n fè yon ti bagay nan telefòn epi w ansent? Epi cheri ou pa t mèt kapòt non. Oh! Pa gen istwa.